Kòmansman videyo sa a kapab fè w tris, men m ap mande w pou w ame w de kouraj antanke moun ki gen kè imen, ki gen kè Bondye, pou nou pataje l pou li rive jwenn ansyen senatè Jakito. Mesye dam, Senatè Jacques Sauveur Jean, m pa ka konprann nan ki nivo ke misye te rayi Prezidan Jovenel Moïse. E m pa ka konn poukisa vreman misye te rayi Prezidan Jovenel Moïse konsa. Men petèt gon ide m kapab genyen de hèn sa. Men an jeneral tou, dèfwa gon bagay ki di w, depi nan ginen ti nèg ap trayi ti nèg, ti nèg pa vle wè ti nèg. E m wè hèn kont Prezidan Jovenel Moïse la, moun ki te genyen l plis kont li, se te Ayisyen, nèg ki sanble avè l, ti nèg tèt grenn, pitit peyizan, gwo zòtèy, gwo jarèt menm jan ansanm avè l. M pral fè nou tande yon dènye sòti ke Jacques Sauveur Jean fè. Nan sòti misye an, gen de bagay ke l di, aprè li santi l grav, l ap eseye dedwane tèt li, l ap rantre sòti, men li bwa pi rèd sou prezidan Jovenel. M ap mande ki kè yon nèg ki te senatè de la repiblik, chantè, nèg ki konn ap chante de mizik lanmou genyen pou l ap di yon seri de bagay konsa de yon prezidan de la repiblik, yon nèg ki sanble avè w, yon nèg ki konn pale avè w, yon nèg ki gen menm orijin sosyal ansanm avè w, yon nèg ki soti nan menm kouch ansanm avè w, pou se konsa w ap krache sou kadav li aprè ke li fin asasine. Mesye dam, nou pral tande bagay la li grav. M ap mande nou rete la. Ban m fè yon ti retire, bèt la sou ekran toujou. Paske nou gen de lòt pwen ke nou pral anonse, ke nou pral wè ansanm avè w nan kad emisyon an. Genyen kòmandan Guy Philippe ki se chèf revolisyon an ki fè yon sòti ki ekstrèmeman enpòtan. Kòmandan Guy Philippe pozisyone l klè pa rapò avèk liberasyon, mouvman liberasyon pou le gran sid. Nou pral tande entèvansyon kòmandan Guy Philippe la nan kad emisyon sa paske li pale, li di koze, anpil koze kòmandan pale. Ok, nan kad emisyon an ou pral dekouvri sa ke kòmandan Guy Philippe di an. Men tou dabò, jan n sot anonse l talè an, nou pral tande Jacques Sauveur Jean tou dabò. Li trè trè enpòtan. E nan yon lòt kote, nou konnen ke mwen menm natirèlman, mwen se yon militè de fòmasyon. Depi m wè yon parad militè, depi m wè yon mouvman militè, li soulve tout plim sou do m. E sitou lè m wè se peyi vwazen, jisteman, k ap fè bèl bagay sa yo lakay li, sa vin fè ke natirèlman m santi m jalou. Men kèlke pa, m ap bat bravo pou yo, onètman, paske m wè ke yo fokis sou lame lakay yo, yo gen yon bidjè kolosal pou lame lakay yo. Alò, nan nivo peyi a, yo gen yon bidjè ki òvè 750 milyon dola ameriken. E kounye a, yo pral pase la 1 milya de dola ameriken pou bidjè lame a, ok. Ke n ap bat bravo pou la Dominikani pou sa, paske si nou pa bat bravo pou li, nou p ap fè efò lakay nou. Fò n aprann fè efò lakay nou. Pou mwen menm, se yon bon bagay. Natirèlman, m renmen lame. Kèlkeswa peyi ki gen lame a, m renmen l paske se yon bagay ke natirèlman m renmen. Ok, tou dabò, e talè konsa nou pral eseye wè sa tou, paske gen yon gwo deplwayman ki fèt e an Dominikani nan kesyon bagay lame, m ap gade bagay sa, se yon bagay tèt chaje, imaj yo e se bèl bagay, ou konprann sa m vle di w la, anpil, anpil sòlda, ok, la Dominikani ap fè gwo avanse sur le plan militaire, se yon bagay ekstraòdinè ke n ap gade an Repiblik Dominikèn, ok, e se dè santèn de sòlda ki te deplwaye jodi an, e pa janm bliye sa, jodi an se 3 desanm 2025, ok, e m pa konnen ki fèt ke li an Dominikani, e men sof ke yo deplwaye lame, se yon bagay ekstraòdinè ki fèt an Dominikani jodi an ki se 3 desanm lan. Li trè enpòtan, depi se bèl bagay, n ap felisite bèl bagay. Nan yon lòt kote, deklarasyon ki fè ke, enben, gen dè eleman ki enplike jiskokou nan asasina prezidan Jovenel Moïse p ap janm padone Claude Joseph. Paske Claude Joseph te fè yon deklarasyon yon jou oubyen lejou menm asasina prezidan Jovenel Moïse la. E misye fè yon deklarasyon nan tribinal k ap trete dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan, se youn nan deklarasyon ou ka gen pwoblèm pa w avèk Claude Joseph, ou ka gen pwoblèm ansanm avè l. Men si w pran san w, si w pran tan w pou w tande entèvansyon sa a, w ap wè misye ap pale avèk tout li menm. E kèlke pa ou kapab di tèt ou tou, èske se pa sistèm nan ki oblije fòse misye pran koulè kèlke pa? Paske gon nivo ke prezidan Jovenel Moïse te fè yon nèg konfyans, gon nivo ke w wè anndan gouvènman nèg yo te rayi l, sa vle di kèlke pa, misye ka petèt pa t move moun. Men kòm sistèm sa a, li fasil, depi w chwazi koulè a pou kolabore ansanm avè l, pou w vin pran fòm li, ou ka pa bon moun demen. Men natirèlman, entèvansyon sa a pwouve w ke misye gon bagay anndan l ki deranje l pa rapò avèk kalite e dega ke sistèm nan fè sou prezidan peyi a, Claude Joseph. Li di l pandan 4 an, yo asasine karaktè prezidan an, yo fè lajistis pandan l prezidan, yon jij voye yon manda ba li pou. N ap tounen sou li, men jan n te di l nan talè an, an nou kòmanse avèk kalite krim sa a ankò ke ansyen senatè Nòdwès lan, Nòdès, padon, ansyen senatè Nòdès lan, ki se Jacques Sauveur Jean, alò, Jacques Sauveur Jean, bon, mwen menm non an dèfwa kòmanse deranje m, tèlman m pa anvi pale de misye ankò. M ap tande senatè Jacques Sauveur Jean, li fè m mal. Li deranje m e sa fwase m anpil. Sa ban m anpil pwoblèm. Ya, sa vrèman ban m pwoblèm. E m ap mande senatè Jacques Sauveur Jean, tande sa. Paske m panse ke odyans la pral voye l pou ou. Ou dwe tande tèt ou. E n pral fè de kòmantè tou gason m. Paske fò n pale avè w. Nan nivo w ap devore prezidan Jovenel Moïse la, si nou pa pale avè w, w ap panse ke se yon bagay ki nòmal ke w ap fè. E a nenpòt kèl moman nou ka tiye nenpòt lòt Ayisyen ki vin prezidan pou n ka kontinye krache sou kadav li konsa. E fòk gon egzanp ki trase. Paske se de vagabon ke nou ye ki met kostim bon moun sou nou. Ann al tande sanzave a. Sonje yon lè m te di Jovenel al achte diri jis Vietnam, li kite depo m nan plen pandan ke l te dwe yon 100 sak diri anndan l, tout moun ap vin eksplike m. E vòl, wi. Wi, paske l rantre anndan an, li pran diri nan depo m, li fè, li bay 100 sak diri, lè l fin ankò, li pa janm peye, lè l fin m tande l ap anonse nan televizyon. Pe bouch ou, pe bouch ou, pe la. Pe la. Ou pale, ou pale, ou pale, ou pale, ou pale, ou sal kò w. Lè w panse se sa, lè w panse se savann nan w ap sal, enben jisteman ou pral sal kò w pi rèd. Ret la. Vakabon. E nou menm kòm Ayisyen sa yo ki koz Ayiti redwi nan mouvman kokorat sa. W ap gade kijan l ap woule bouch li dènyèman pou l ap pale byen de, alò pou li pa vle pale de Boulos non, ki arete, o li pa ri nan malè e ènmi li. Pandansetan ou pran plezi w nan krache sou kadav Jovenel ki sanble avè w. Jovenel ou konn ap ouvri bouch ou, ou konn rele l nan telefòn, ou konn di prezidan m bezwen ti kòb, li konn voye kòb pou ou a. Epi prezidan sa w ap di l te vin pran 100 sak diri. Bon, Jacques Sauveur Jean ban m di w yon bagay. Di nou konbyen kòb ke 100 sak diri an koute, n ap voye kòb la pou ou. Pou w pa janm ouvè dyòl ou sou prezidan Jovenel Moïse ankò. Ou mèt di l, bon, tout jounalis ki pral kote Jacques Sauveur Jean, mande misye konbyen kòb ke 100 sak diri prezidan Jovenel Moïse te pran nan men l lan koute, m ap voye kòb la ba ou. Pou w pa janm oze ankò krache sou yon prezidan de la Repiblik ki asasine nan kondisyon parèy. Pa janm fè sa ankò. Ou sonje ke mwen menm m te renmen mizik ou. E natirèlman ou gen karaktè militè, se yon bagay ke m te renmen. M sonje yon lè, m te wè foto yon kote ki te gen abiman, alò, se yon postè ou bay, se yon albòm ou ta pral sòti, ki yon postè militè. Depi m piti m renmen, m te renmen fason misye ye. Men brother, sur le plan politique, brother ou fè zewo man. E m ap mande w sa ouvètman. Kèlkeswa moun k ap tande sa, koupe l pou mwen, voye l bay ansyen senatè Jacques Sauveur Jean. Di senatè Jacques Sauveur Jean, di sou rezo sosyo konbyen kòb ke 100 sak diri prezidan Jovenel Moïse te achte nan men l lan koute, m ap voye l ba li. Pou pa janm oze ouvri bouch ou pou krache sou kadav prezidan ankò. On prezidan ou konn ap di konsa ke ou konn rele l nan telefòn, ou konn di l ou razè, voye yon ti kòb pou ou, san ezite li konn voye kòb la pou ou. E ou l di gen moun ki konn pote, konn retire ladan l. Alò pou w ap ouvri bouch ou aprè asasina nèg la nan kondisyon parèy, ou ap di li t achte 100 sak diri nan men w, li t ap di si t ap dat. Tèl, misye tèlman pral di bagay la, se sa ke m pwofite envite nou tande avèk anpil enterè. Paske li grav mèt la. M ap mande w ankò yn fwa, e chak moun k ap tande l, koupe sa, voye l bay senatè lan, pataje l sou TikTok ok. Mande senatè Jacques Sauveur Jean, alò m ap di w senatè dirèkteman m ap pale avè w, konbyen kòb ke 100 sak diri an koute, epi m ap voye 100 sak diri an ba, m ap voye kòb 100 sak diri an ba ou. A kondisyon pou pa janm site non prezidan Jovenel Moïse nan bouch ou nan kondisyon w ap site l la. Paske hèn ki kann don lan, si se 100 sak diri a ki lakoz, n ap peye l pou retire sa sou kè w pou prezidan an. Nou mande w sa, rann nou sa kòm sèvis. Senatè sanzave. Ann avanse. E ann tande Sankoutcha. Vizyon, ke l achte 72 mil tòn diri, mwen menm mwen fè yon ti kritike l, mwen di l ou pa ka prezidan yon peyi, tout depo tout ayisyen plen diri, achte yon kantite diri, achte tout diri ayisyen an, achte rès la deyò. Men pandan pale de sa. Ou tou di prezidan moun Paul tou voye ti kòb ba ou, ou pa gen pwoblèm avè l. Mwen menm, M pral di w yon ti bagay. Bèl kesyon. Bèl, ou wè sa, jounalis la, monchè, bravo. Ou wè nèg ki poze kesyon sa, monchè, ou wè la, ou merite yon gwòg. Ou merite yon gwòg. Ou konn di l avèk bouch ou. E bliye l bliye wi. Se li tèlman l anvi devore Jovenel. Ou kwè w konn di prezidan konn voye ti kòb ou ba ou lè w mande l yon ti kòb. E lè w tande yo voye mande prezidan ti kòb la. Se pa kòmsi m ta di w, e kòmsi yon 3, 4 mil dola ameriken non. Se yon 10 milyon de goud, yon 20 milyon de goud wi nèg ap mande a mèt la. E sa k ti kòb la pou yo wi papa. Ann tande l non. Prezidan Jovenel nou wè la. Li pa lanvi di yon bagay ki byen. Wè, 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 wap gade. Gade ekspresyon vizaj li avèk sa kap sot anndan l lan. Paske nou konprann sa trè byen. Paske m pale avè nou chak jou. Nou gade men sa ki youn nan bagay ki fè nou e plase konfyans nou nan mwen, nan mwen menm. Ki koz paske m son nèg ki pale avèk kè. M pale lè map pale. Sa map di an se li map di, se anndan m lap soti. Men gade ekspresyon vizaj Jakito ki pral tante di de bagay, petèt li anvi pale byen de Jovenel swit avèk sa ke jounalis la poze l kòm kesyon, men se yon revelasyon ke li ye. Paske yo konn di l, se yo ki konn temwanye sa, men yo raple w li. Se yon rapèl, alò, se yon rapèl ke li ye. Yo raple w li, e ke w konn di, ou konn razè, Ou konn rele prezidan nan telefòn, ou konn di l ou bezwen ti kòb, li konn voye l pou ou. Jounalis la raple w sa. Ann tande sa misye pral reponn. Ou wè m pran sanfwa m anvan m pale de misye. Lè m wè misye nan kòmanse konjige peyi, nou rankontre nan yon bagay ki t ap fèt, USAID t ap fè nan antre otèl Wa Kristòf. Li mache, wi, li mache sou mwen pou l di m, Jak, li pa menm mache sou mwen pou l pale, pou l prezante l non. Li mache sou mwen epi l ap chante. Nou, ou konnen l pa konn chante. Ou sonje lè l t ap chante avèk Shoubou a? Kesyon an l ap eseye fwi. Yon fason kòmsi m ta di w pou l ka pwoteje tèt li nan sa ke l te di a, men yo raple l li a. Ki se jan l konn mande prezidan ti kòb, prezidan konn voye l ba li san pwoblèm nan. Kounye a l ap eseye di yon bagay pou l eseye makiye. W ap gade pou w wè, gade vizaj li. Hein, franchman man, se grav. Pa chantè li ye. Ok, men li parèt sou mwen konsa avèk nou, pa vle vle ni dwat ni goch, epi l ban m lanmen. Men m te toujou konn pale de li. Enben, lè kounye a la, misye di m se Jovenel Moïse, m di, waw! Qu'est-ce qui me vaut cet honneur de rencontrer un homme, paske misye se yon nèg ke mwen te idantifye, mwen idantifye kòm yon nèg k ap fè peyi. Epi nou vin kòmanse ap konjige, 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 konjige. Mwen menm pèsonèlman di misye, monchè, fò w ta kandida. Kanal la boule lang ni ou, yon nèg ou te rankontre, yon nèg ou vin rankontre, oubyen yon nèg di fèt ke ou rankontre l, e l ap fè peyi. Kote w te konnen l ap fè peyi a? Ou te konnen kisa Jovenel Moïse te ye deja? Jovenel pa t nan politik. E Martelly ki chwazi Jovenel nan kote yo chwazi l la? Ann tande pèp ayisyen. Da wi men nan depatman an pou senatè pou ta kapab kòmsi m ta di w kòm kontinye defann koz mwen w ap defann nan. Tèlman mwen a misye vin close, misye mwen lakay li, li lakay mwen. Misye tèlman s on nèg ki jovyal, misye ede m fòmalize fèm mwen. Misye ban m ide pou di m. E pa ba w ide, gen materyèl ke yo ba ou, gen materyèl ke Jovenel Moïse fè w jwenn, gen materyèl se materyèl leta ok ke yo ye, gen de gwo materyèl ki koute leta gwo kòb, ou tou sezi l, paske prezidan te ede w, se Jovenel Moïse ki fè w monte izin sa a ok, izin sa w gen jodi a w ap ouvè kò w la, se Jovenel Moïse. Fò w di l avèk tout, fò w penn pou w di l, se pou pwoblèm pou si w di l ok. Ekoute donk, pa rele fèm nan fèm agrikòl Jakito. Rele l fèm agrikòl de Mirande pou pèmèt ke si w nan leta a, yo pa sible Jakito kòm moun k ap fouye leta. Waw! Misye bon nèg mwen. Epi yon jou, misye di m, monchè, pa pale m de kandida, pa pale m de dis, pa pale m de da. Men kote li prale krache sou kadav prezidan ankò. Ou pral tande. Epi yon jou m ap pale a Michel Martelly, li di m ke ou gon pwoblèm wi, paske m konnen ou pral kandida nan Nòdès, men gon nèg ki rele Jovenel ki ta renmen kandida sou banyè PHTK. M di misye, a pa fè manti sou nèg la non monchè. Ou pa ka, Michel di m m konn ba w manti deja. Epi li pran telefòn li, krak, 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 li rele misye vini, krak, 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 li rele Boulos vini. Epi li mete nou chita, epi li di, èske se pa vre ou mande m pou m kandida? Sa se manti. Joseph Michel Martelly repete nan mikwo Garry Pierre Paul Charles e m pral chèche entèvyou a m ap tounen avè l. M ap wè sa m ta pito fè yon feyton ansanm avè l pou m demaske w. Prezidan Joseph Michel Martelly di klèman se li menm ki chwazi Jovenel Moïse kòm kandida laprezidans. Jovenel pa t menm okouran ke si l ta pral chwazi l. E ou menm tou pa t okouran si l ta pral chwazi l. Nèg Pòtoprens pa t dakò tou. Pa t menm panse sa menm si se ta Jovenel Moïse yo ta chwazi. E se chwa sa ke Joseph Michel Martelly fè de Jovenel Moïse lan ki koz Jakito rayi Jovenel la. E se sa pou pèp la wè. Men kote yèn nan sòti wi. Paske misye estime ke se li ki ta pral prezidan nan plas Jovenel si Martelly te chwazi l. Men li menm, Jacques Sauveur Jean k ap pale la, li te gentan chwazi pou l te kandida o Sena nan depatman Nòdès. Sou banyè PHTK. Jovenel Moïse pa t gen pwojè kandida o Sena. Vreman. E menm si l te genyen l tou, men li pa t okouran, li pa t gen pwojè kandida laprezidans. Se Joseph Michel Martelly ki fè chwa de misye. Paske se yon chwa kalkile. Pa gen pyès moun nan antouraj Martelly ki te okouran ke Martelly pral chwazi Jovenel Moïse. Se sa k koz lè maryaj la, mwen menm avè w nou pa t okouran. Lè divòs la petèt nou vin okouran, paske vin gen pwoblèm avèk prezidan Jovenel Moïse e Martelly. Men nan tiye a, li konsène tout Ayisyen. Lè yo t ap antann nou an, nou pa t okouran. Men lè vin gen pwoblèm nan, nou vin okouran. Pwoblèm nan vin touche chak grenn nan nou paske gen mò, gen mò dòm. Nou ap kestyone. Men Joseph Michel Martelly te fè yon chwa kalkile, yon chwa estratejik, men kèlke pa tou, Martelly te bezwen tyoul. E se la l petèt lè l pèdi tyoul sa a, apati de 19, alò 15 oktòb 2019. N ap gentan tounen sou sa. Men, pa konsekan, ann kite Jakito toujou panse ke se savann nan l ap sal, Pandansetan, li pral wè se dèyè jarèt li l ap sal, lè l fin pran tan li pran san l pou l gade videyo sa a. E pou kandida sou banyè PHTK, misye di wi prezidan. M di o! M gade misye, men tèt li dwat konsa. Li pa janm gade m. Prezidan an di konsa, èske w konnen w pa ka kandida paske w gen kòb FDI nan men w? Li di prezidan, m konsilte 9 kabinè davoka, tout di m ke depi m demisyone, sa ka pase. M di o o! Paske se yon nèg m ap di pou kandida, se zanmi m m ap mande, men li di m non. Apre ke m kontinye avanse. Epi se lè sa m di Michel Martelly kòm prezidan, si m pa senatè kounye a la, m ap fè w tiye m. Si w pa senatè kounye a? Si m pa senatè kounye a la, m ap fè w tiye m. Epi Michel Martelly di m, pa fout, w ap fout rans avè m, ou vin la w ap vin di betiz nan biwo mwen. M di misye, m pa ap di betiz. Jacques Sauveur Jean di w, si m pa senatè kounye a la, m ap fè w tiye m. Epi kounye a la, misye di Jovenel vini m pale w, yo rantre anndan yon twalèt. Lè Michel rakonte pawòl la, Michel di yo rantre anndan yon chanm. Mwen sal jou pa m nan m te konnen anndan yon twalèt. Kòm twalèt la se yon chanm tou. Epi lè misye tounen l chita. E m regrèt ke m ap eksplike sa yo pandan misye pa la. Paske mwen. E se yon plezi, petèt konsyans ou anvi tou cho lè w gen yon ti kal konsyans la antanke petèt, paske w se yon moun kanmenm, menm si anndan kè w se yon kè petèt vreman yon pò, e se grav, men w ap gade ke gen yon bagay ki touche w. Paske nou di twòp bagay mal de li, n ap fè manti sou li pandan ke nou yo asasinen l nan kondisyon parèy. Se ke ou pa ka eksprime kontantman w paske yo asasinen l nan kòmsi jan nèg yo ap fè l lan, men w ap eksprime li avèk hèn ke w gen pou li nan fè mantò sou li.